mes amours, kòman nou ye? Mwen kontan, mwen kontan chak fwa mwen kanpe devan yon kamera epi pou m pote yon ti video pou nou, sa fè kè m kontan, sa fè m plezi. M pa konn pou ou menm lè w wè m èske kè w kontan? Enben wa di m sa. So yes guys, jodi a mwen pote yon bèl ti video pou nou kote ke mwen panse ke ki ka enterese anpil moun e konsa tou mwen pa fin di l se yon konsèy men konsa tou si w vle pran li w ap pran l ok. So jodi a nou vin pale w de fanm k ap jete timoun ok, k ap fè peche, a rele peche ok. So pafwa genyen moun ki jete timoun nan, se pa paske li vle jete l. Ok, se pa paske li vle jete l, men se pwoblèm, se nan sitiyasyon ke l ap viv la. Ok, se sitiyasyon ki pèmèt ke li jete l. Genyen moun, li jete timoun nan, se paske moun li ansanm avèk li a, li pa wè vi l ansanm avèk moun sa pou fè tout vi l, li pa wè moun sa ka yon papa pitit li, l ap panse yon pakèt lòt bagay. Donk konsèy ke m te ka pote pou ou menm ki panse konsa, si sa ta rive w, ban m di w, pa tanmen al nan fè sèks ansanm avèk moun nan pou w tonbe ansent. Pa ansanm avèk moun nan ditou, ok? Si w renmen avèk yon moun, ou pa ka panse pou fè yon timoun avè l, donk mwen menm konsèy pa m m t ap di w jete w paske ou pa renmen moun nan vre. Paske lè w renmen yon moun, ou santi ke ou ta fè tout vi w avè l, ou santi fò ta gen pitit avè l, fò ta gen byen w avè l, tout sa w ap fè, fòk moun sa ta ansanm avèk ou. Lè w vrèman, vrèman, vrèman renmen yon moun. Ok? Lòt bagay ankò ki ka fè ke moun nan jete timoun nan, se lè l jis pran bagay la pou plezi. Li pran l pou plezi, ok? Fè bagay epi jete timoun. Anyways, nan tout fason sa yo ke yon moun ka jete timoun, nan nenpòt fason ke ou jete yon timoun, m ap di w non. Mwen menm, non, non, non. Paske, depi w konnen ou te ale nan ti jwèt la, kanmenm, yon jou sa te ka rive, ok? Sa te ka rive. Depi w ansent lan, se kenbe pitit ou. Paske, ou pa konnen se pa timoun sa k ap vin leve w atè demen. Ou pa konnen se timoun sa k ap vin pran, you know, k ap fè yon seri de bagay ou pa ka menm panse. Lè sa, lè w wè pitit vwazen an. E sa k pi bèl la ankò, kounye a lè nou pa ka fè pitit, n ap di se moun k ap fè nou. Paske Ayisyen pa janm gen yon bagay natirèl, tout sa yo fè, se moun k ap fè yo. Ok? Donk, lè w wè yon pitit vwazen ap fè pwogrè, kounye a lè w ap vin panse, oh Bondye, men pa m nan podyab, pa w la nan dlo. Ou pa konn kote pa w la ye. Ou pa konn si l nan paradi, si l nan lanfè. Ok? So, mwen menm, sa ke mwen te kapab di nou, pa jete timoun. Se konsèy pa m sa pou nou. Nenpòt jan vi an te kapab vin ye pou ou, nenpòt jan ke ye, ou manje yon pen, kase l bay timoun nan moso. Si se dlo sèl la tou w ap bwè, ok? Si se dlo sèl la w ap bwè pou kouche, pou dòmi, bay timoun nan tou. Paske depi timoun nan fèt, l ap ka viv kanmenm. Depi Bondye vle l viv, l ap viv. Pa jete timoun nou, pa jete timoun nou, ok? Paske timoun se byen fanmi, like, byen paran, ok? Se sa w plante, se li menm ou rekòlte. Guys, m ap priye nou an gras. Kèlkeswa w te gen 10 an, ou tonbe ansent, kenbe pitit ou. W ap jwenn yon fason kanmenm pou w okipe l. Bondye ap jwenn yon fason kanmenm pou w okipe l. Ok? Paske lè w jete yon timoun, se yon krim ke w fè. Ok? Kèlkeswa w te avèk yon moun, ou ansent pou moun nan, moun nan mande w jete timoun nan, pa jete l. Pa jete l. Tande sa m di w lan byen, pa jete l. Kite moun nan, epi mache pòs ou, w ap wè si w p ap viv. Donk se tout ti konsèy sa ke m te pote pou nou jodi a. M t ap panse ansanm avèk sa. M di konsa, ok, se yon bon ide pou m ta pale ansanm avèk nou de sa. E m pa di youn nan nou menm la fè l, dayè m pa konnen nou, m pa bagay, but si ke nou menm nou ta gon ide fè l, nou menm, sitou nou menm ki jèn, ok, nenpòt nan nou menm ki ta gon ide fè yon bagay konsa, se kouri dèyè ide sa, paske li pa bon, li pa bon, li pa bon, li pa bon ditou pou nan jete timoun, pou ap retire timoun. Donk, sorry, se tout bagay sa yo ke mwen te pote pou nou. Mwen swete ke nou te renmen ti video sa. E si nou bezwen lòt video toujou, pa ezite ekri m. Non Facebook mwen se Annie Zilaire, ok? So, ekri m, tout moun ki ta renmen ekri m, ki ta renmen m fè lòt video. So, pa ezite ekri m. Ok, mes amours? Renmen nou anpil, anpil, anpil. Bye!